sa nou te genyen kòm konvèsasyon sou kesyon akizisyon kay sa a. La première question que j'ai posée au sénateur Rony Célestin, Senatè, se vre kay la e pou ou? Le sénateur Rony Célestin de me répondre, 4,25 milyon dola, Louko Désir, se yon monnen epis. Oh! Ah wè? Ki dola? Dola kanadyen oubyen dola ameriken? Ameriken, ameriken, US money. US money. US money. Yeah. Si m Louko Désir, 4,25 milyon dola ameriken. Se yon monnen, se yon monnen, Louko, man. Oh, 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 oh. Li di, dayè, se yon kay m achte pou pitit mwen. Bay Célestin yon klòch. Se pa menm pou li. M p ap ba w manti, lè m ap pale a senatè, lè l rive nan pati sa, m friz. Oh, friz menm? Sa yo rele friz up. Sa yo rele friz up, monchè. Friz up. Friz up, monchè. Oh. Friz. Bon friz up, monchè. Full friz, wi. Pou yon nèg di w 4,25 milyon dola se yon monnen epis. E m poko fin.